Jodi a nou pral pale de maladi raj, yon maladi ki koze pa viris, ki kontajyez e mòtèl. Se youn nan maladi ki pi grav ki kapab afekte lòm. Maladi sa touche prè de 150 peyi e teritwa, e l tiye prè de yon dizèn de milye moun chak ane. Nan videyo sa, nou pral eksplike w kòman pou pwoteje tèt ou kont maladi sa. Rete branche, n ap tounen aprè poz la. Viris raj la li newotwòp, sa vle di li gen anpil afinite pou selil nèvez. Raj la transmèt a lòm atravè saliv bèt enfekte yo lè yo mòde l. Yon moun ka enfekte tou si saliv yon bèt ki malad rantre an kontak ak zye nou, anndan bouch nou ou nen nou. Chen anraje yo responsab de 99 pousan de ka enfeksyon yo, san nou pa neglije chovsouri. N ap ajoute ke ekspozisyon a rena, mangous e lòt espès bèt ankò ki enfekte kapab, byen ke mwens, koze lanmò lakay moun. Peryòd denkibasyon, sa vle di dire antre antre viris la nan kò a e aparisyon maladi a, li pran an mwayèn 2 a 3 mwa, men li ka etann de mwens yon semèn a 1 an. Sa depann de kèk eleman tankou sit penetrasyon viris la e chaj viral la. Premye sentòm ou ka remake se fyèv, doulè ki akonpaye de foumiyman, demanjezon ou sansasyon de brili ineksplike nan nivo plè a. Answit, pwopagasyon viris la nan sistèm nève santral la antrene yon enflamasyon pwogresif e mòtèl e de ansefal la e de mwal epinyè a. Premye a se fòm firyez la, kote pasyan an prezante yon ipèraktivite, li eksite, li gen yon idwofobi, sa vle di li pè dlo, e pafwa menm li ka gen yon ayewofobi, sa vle di li pè kouran dè a. Pasyan an fini pa mouri nan kèk jou pa yon arè kadyorespiratwa. Dezyèm nan se fòm paralitik la, kote pasyan an prezante yon evolisyon e an jeneral ki pi long men ki mwens spektakilè. Mis yo paralize piti a pti apati zòn kote bèt la mòde w la. Answit, pasyan an li rantre nan koma de fason pwogresif e mouri aprè. Ki lè nou dwe konsilte? Depi ou te an kontak ak viris la atravè yon animal domestik ou sovaj, ou dwe ale touswit nan sant prizanchalj ki pi prè w la. Sa ap pèmèt nou evite ke maladi a gentan manifeste, sinon sèl opsyon posib se ap lanmò. Paske yon fwa ke maladi a fin enstale l, pa gen okenn tretman ki efikas pou geri. Pou nou prevni maladi sa a, si nou pa t gentan ekspoze a risk la, n ap evite touche tout bèt malad oubyen ki mouri ak men nou san gan. Evite tout kontak ak chovsouri vivan ou chovsouri ki mouri. Pa apwoche bèt nou pa konnen, eran ou sovaj. Pa kite bèt domestik nou yo ere e pwoteje yo kont tout kontak ak bèt sovaj. Si yon bèt mòde bèt domestik nou, ou dwe konsilte yon veterinè touswit. Vaksinen bèt domestik ou yo, tankou chen ak chat, kont maladi raj la. Egzèse pridans ak bèt sovaj. Si nou gentan ekspoze a risk la, tankou si yon bèt mòde w, netwaye plè a avèk dlo ak savon pandan 10 a 15 minit. Depandamman de sitiyasyon an, vaksinasyon an se yon fason efikas pou prevni maladi raj. Gade bèt agresif la an vi e an obsèvasyon pandan yon peryòd de 10 jou pou nou kapab obsève tout chanjman konpòtman. Mèsi paske nou te gade videyo a jiska lafen. N ap rankontre ankò pou yon lòt videyo sante.